Yon jèn gason ki gen anpil talan, ki gen anpil entelijans e ki konprann les choses, ki li entre les lignes e ki konprann les intérêts croisés. Monchè, m felisite w kòm nèg k ap fè yon pakèt efò pou louvri je pèp la, pou pèp la konprann dimansyon batay ki gen jodi a e nan kisa l ye la a kòm pwoblèm sosyal, ekonomik e politik. Ismaël, m salye w. M salye w tou, Ariel Jean Charles. Ki nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, ki nan yon konba depi 1806, aprè lamò de lanperè, paske nou te met tèt ansanm pou nou te fè endepandans an 1804. Men kou endepandans lan fin fèt, nou touye anperè a, Jean Jacques Dessalines, ki te pòt drapo a, ki te jeneral la, ki t ap kòmande twoup lan. E depi lò, gen yon kategori moun nan peyi a, yo di yo pa ayisyen. Yo pa ayisyen paske yo abite nan katye popilè. Yo pa ayisyen paske se malere yo malerèz yo ye. Yo pa ayisyen paske pitit yo pa janm al lekòl. Yo pa ayisyen paske yo pa janm gen aksè a yon sant de sante. Yo pa ayisyen paske yo pa janm gen aksè avèk yon espas espòtif, yon teren foutbòl, yon teren tenis, yon teren baskèt. Yo pa ayisyen paske yo pa ka chita nan yon restoran pou yo manje. Yo pa ayisyen paske yo pa janm gen yon bon kabann pou yo dòmi. Se sou nat y ap dòmi, sou strès. Yo pa ayisyen paske tou senpleman yo pa ka sibveni a bezwen yo. E Ismaël, m salye w, kòm mwen di w, m salye pèp ayisyen ankò, m salye tout dyaspora, kèlkeswa kote yo ye sou tè la. E Ariel Jean Charles, kòman, ya, Ariel Jean Charles, kòman w ap viv sitiyasyon de kriz total ke peyi a ap viv la depi dè semèn, depi dè mwa, avèk yon premye minis ki pa a la otè, avèk yon sektè prive retwograd ki kontinye akwoche a PM nan, malgre ansanm de fòs, malgre gen anpil, anpil moun, anpil, anpil moun anndan peyi a k ap mande demisyon l? Gino, mwen byen kontan w poze m kesyon sa a. Se avèk amètim, avèk larmes aux yeux, m ap viv sitiyasyon katastwofik, kawotik ke peyi a konnen. E pandan egzistans mwen, demi syèk, mwen m gen demi syèk la kounye a, Gino, m poko janm viv sitiyasyon sa a. Mwen viv depa Jean Claude Duvalier, m te timoun. Mwen viv depa nan fi, koudeta nan fi 1, nan fi 2, vin avèk Maniga pou rive nan avril an 88. An 88, lè Rosiny Normal mouri le 5 mas 1988, le 6 mas, nou kreye òganizasyon elèv 6 mas dè Gonayiv. M te yonn nan inisyatè yo, avèk yon pil lòt kamarad, yon pakèt lòt kamarad, lè Sèj Sentilis, lè Ben Liben, lè Jedson Nowa, lè Gival Mèseda, yon pakèt lòt zanmi, yon pakèt kamarad, Ève Sentilis, tout nèg sa yo. Nou kreye òganizasyon elèv 6 mas Gonayiv. Nou pral kòmanse batay elèv nan peyi a. A sèt epòk, te gen FENEA, Fédération Nationale des Étudiants Haïtiens. M kwè m te fè yon apèl vibran avèk ansyen moun sa yo. Moun sa yo ki gen 50 an petèt, 40 an, 45 an, 55 an, pa ka gen plis dayè. Men m te fè apèl avèk zèl zafè elèv lekòl. Moun, kote moun sa yo ki te nan òganizasyon sa yo? Omwen m te fè apèl avèk AEN, Asosyasyon Elèv Nò. Tout òganizasyon sa yo, se yon pakèt òganizasyon enpòtan ki yo te ye nan epòk la, se te mouvman revandikatif pèp ayisyen an k t ap fèt, kote pèp la te sot nan yon diktati pandan 30 an, e pèp la te swaf libète, pèp la te bezwen espas pou l evolye kòm pèp, pèp la te bezwen kote de nouvo dirijan eklere, de nouvo dirijan avize pou te vin jere peyi an, pou te ka met pèp, chanje kondisyon pèp la, pou te ka kòmanse kreye yon minimòm byennèt pou pèp ayisyen an. Malerezman, depi batay sa yo, sa poko janm rive. Kòm mwen sot di w li, depi 1804 sa poko janm rive. E jodi a, ou mande m kòman m ap viv sitiyasyon an, m ap viv sitiyasyon an larmes aux yeux, paske lè m gade m wè pitit malere ki pa t al lekòl depi 1806 yo, yo kontinye pa ka al lekòl. Lè m gade m wè pitit tonton nan, pitit tonton m nan, pitit matant mwen, pitit matant pa w la, pitit kouzin pa w la, ki nan Latibonit, ki nan Grandans, ki nan Sant, ki nan Nòdès, ki nan Nòdwès la, li kontinye viv menm sitiyasyon aryè granpè l, aryè granmè l t ap viv de 1806 a jodi a. E sa fè nou mal, men se pa mal pou sa fè nou sèlman. Nou menm kòm jenès, nou menm kòm moun k ap reflechi, nou menm kòm moun k ap fè politik, ki konprann jewopolitik mondyal la, ki konprann jewostrateji, nou menm fò n gade pi bon mwayen. pou n soti pèp la nan labirent ke li ye a. Paske tout peyi, tout sosyete, Gino, Ismaël, se jenès avize a, jenès eklere a, se li ki pou pote pòt drapo a, se li ki pou pote flanbo a, flanbo mobilizasyon, flanbo refleksyon, flanbo oryantasyon, se jenès la ki pou bay leton. Sa k fè maten an m te fè yon apèl vibran a jenès ayisyèn nan. Kèlkeswa kote yo twouve yo nan peyi a, kèlkeswa kwen kote yo ye a, kèlkeswa andwa, komin, seksyon kominal, katye, zòn kote yo ye a, m fè yon apèl vibran a jenès lan pou jenès lan mobilize pou definitivman nou soti avèk nan labirent ke nou ye a, paske nou pa ka chak 1 an, chak 2 zan, nou nan yon viv, nan yon aba. M panse jodi a, gon okazyon an nò ke listwa, ke lanati ofri nou pou n fini yn fwa pou tout avèk kesyon sa a, pou n rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm deksplwatasyon an, pwoblèm sansi k ap souse pèp la depi 200 zan, pwoblèm moun ki refize kwè peyi a se pou tout Ayisyen li ye. Peyi a pa pou yon gwoup moun, Gino. Èske ou konprann kòmsi nou gen yon tèritwa 27 750 kilomèt kare? Tèritwa an fèt pou 12 a 15 milyon abitan k ap viv ladan l. Dezyèm moun yo di 12 milyon, e 12 milyon sa pa gen resansman k fèt nan peyi a. Jodi a nou prèske gen 15 a 16 milyon moun k ap viv nan peyi a. Pa gen manje pou moun yo, pa gen pwodiksyon, ou pa gen yon klas de pwodiksyon, ou pa gen yon klas ki di kòmsi pral envesti nan zoranj k ap fèt nan zòn Grandans, nan Sid, nan Sidès, pou l transfòme l fè l fè ji, pou l transfòme chadèk lan, pou l transfòme anana, pou l transfòme diri k ap fèt Latibonit lan yon lòt bagay, pou l transfòme kafe a. Men nou sèlman gen yon klas dominant, m pa di boujwa non. Fèt atansyon Gino, m p ap di boujwa, paske pa gen boujwa isit. Pa gen boujwa isit. Depi pa gen klas de pwodiksyon, pa gen boujwa. Pa gen boujwa, ya. Pou gen boujwa yon kote, fòk gon klas de pwodiksyon. Fòk gon klas k ap transfòme pwodui an lòt bagay. Fòk gon klas k ap kreye kondisyon de travay pou moun ki pi ba yo. Fòk gon klas ki sèvi de entèmedyè ki yo rele klas mwayèn. Sa pa egziste an Ayiti non. Paske lè w di klas mwayèn, e manti n ap bay tèt nou. Nou byen konnen pa gen klas mwayèn. Non, tout moun se malere an Ayiti. Tout moun se malere nèt. Ke nèg la rele tèt li kapitalis, li gen kòb, tout se malere. Paske menm fatra, menm wout kraze a, menm dlo santi a, menm kote malere pase pou l al lakay li a, se la nèg ki gen kòb la pase tou. Sa vle di ke nèg pa konnen fò te gon katye kote li aranje l pou ke moun ki pa gen mwayen yo gon yon lojman desan. Hein? Jodi an, gade sa k ap pase la nan peyi a, Gino. Hein? Lè w ap gade Lasalin, w ap gade Matisan, w ap gade Vilaj de Dye, w ap gade Tibwa, w ap gad Site Solèy, w ap gad Kanaran, w ap gad Nèrèt, w ap gad Jibile, w ap gad Raboto, w ap gade Lafwonsèt, w ap gade Site Lesko, w ap gade Site Chovèn, w ap gade dèyè Fò Okay. Men se yon pakèt geto ki pwodui yon pakèt talan, ki pwodui yon pakèt moun ki gen yon pakèt entelijans, ki gen yon pakèt bagay nan tèt yo. Yo ka fè yon pakèt bagay, yo ka chante, yo ka ekri mizik, yo ka jwe yon gita, yo ka ekri tèks, yo ka ekri yon liv, yo ka pent, yo ka fè tout bagay. Malerezman, malerezman Gino, malerezman Ismaël, sosyete pa nou an, nou gen yon sosyete de pwa de mezi, nou gen yon sosyete ki fèt pou yon ti gwoup moun, 4, 3, 4 pousan, epi rès moun yo pa ladan l. Peyi an pa pou yo. Se de sitwayen de segonn zòn, se de sitwayen lambda. Se de endividi lambda, se de moun kòmsi nou ka di yo rele yo bosal, yo rele yo de sovaj, yo rele yo bandi, yo ba yo tout non k genyen. Men, m ap raple pou tout moun jodi a, li klè ke Ayiti, ki se yon espas jewografik ki mezire 27 750 kilomèt kare, li fèt pou Ayisyen. Li pa fèt pou yon gwoup moun. E gwoup moun n ap pale la jodi a, Gino, gwoup moun n ap pale a, men gwoup moun sa yo, nou menm Ayisyen kòm pèp ospitalye, nou menm Ayisyen ki renmen etranje, ki renmen resevwa etranje, men nou resevwa moun sa yo. Jodi a, jodi a Gino, ou menm. Wi. Pou pitit ou, pou y al nan bon lekòl, si gen pwoblèm pou y al lopital. Men ban m di w, kòm ou konprann kòmsi m te ka di w, nou menm nou aksepte dan lèzane 1900, 1910, 1914, nan Premyè Gè mondyal, nou aksepte resevwa yon pakèt etranje de tout kalite, de tout nasyon. Men jodi a, moun sa yo vin la a, se yo k ap fè nou leson, wi. Se yo k ap di nou kisa pou n fè. Se yo k ap di yo kijan pou repatisyon bidjè a fèt, se yo k ap di yo kisa, kote pou yo mete tèl kòb, kote pou yo pa mete tèl kòb, se yo k ap dirije ministè dè finans, se yo k ap dirije ladwàn, se yo k ap dirije DGI, se yo k ap dirije tout enstitisyon enpòtant yo, yo kraze a la favè de moun sa yo, pou moun sa yo ka konstwi fòtin yo, pou moun sa yo ka konstwi richès yo. Men, e malere, malerèz yo, depi 1804, 1806, aprè lamò de lanperè, k ap soufri, ki pa janm gen ki pa janm gon espas kote pou voye timoun yo lekòl yo. E malere sa ki pa janm gon lojman, kote yo gon frijidè ladan l, kote yo gon fou ladan l, yo ka fè manje bay pitit yo. E malere sa yo, pitit yo pa janm gen aksè a yon teren foutbòl, yon teren tenis, yon teren baskèt. E malere sa yo ki pa janm gon kote lwazi, yon plas nan katye yo, nan katye m sot site la yo, pou timoun yo jwe. Sa vle di timoun sa yo pa gen aksè anyen. Timoun sa yo pa gen aksè anyen, Jino. Jodi an, jodi an, ou gen yon tranzisyon ki gen 14 mwa. Men tranzisyon sa la, ki wòl li? Wòl tranzisyon se te fè eleksyon, wi. Se te sekirize peyi an, wi, Jino. Men jodi an, Pòtoprens lan asyeje, wi. 60 pousan peyi a, 60 pousan Pòtoprens lan se gang, wi. 60 pousan, wi, teritwa ki konstitye kapital la se gang, wi. Pòtoprens est encerclé. Alò, sa pou n fè nan sitiyasyon konplike sa? Wout nasyonal nimewo 1, Jino, li Kanaran, moun pa ka al nan nò. Alò, Jean Charles. Wout nasyonal nimewo 2, Matisan, moun pa ka al nan sid. Wout nasyonal nimewo 3, Mibalè, moun pa ka al nan sant. Wout nasyonal nimewo, m pa sonje nimewo, wout ki fè Gantye, ki ale sou fwontyè, wout entènasyonal. Moun ka frekante yo. Kisa pou fè jodi an? Donk, li klè, wi. Gen yon mobilizasyon ki lanse depi 1 mwa edmi, 2 mwa. Jodi an nou di, premye minis lan sipoze kite pouvwa a san kondisyon. Dayè, pito l fè l, pito l fè l de fason klasik, an moun de byen. Paske l ap Kòman, kòman klasik la? Se ke sa w vle fè l klasik la? Klasik, klasik, li ekri lèt demisyon l. Klasik, li ekri lèt demisyon l. Pèp ayisyen, m mande nou padon, paske m estime ke m fè nou tò. A kiyès l ap bay pouvwa a, lè sa a? A kiyès l ap bay pouvwa a? Atan. Pèp ayisyen, m mande nou padon, paske m pran gaz la, m moute l de fason enjis. Se pa paske gaz la, se pa paske gaz la, si le plan entènasyonal oubyen si mache nasyonal la, kòmsi, men kòman ou fè moute gaz la, pandan se tan w ap favorize yon seri de gwoup k ap fè 10, 15, 20 milyon sou tèt pèp la. Men gen yon pakèt kote yo ka tire kòb pou yo sibvansyone gaz la pou pèp la. Paske se sa sèlman pèp la jwenn nan sibvansyon nan Leta. Pandan 200 zan, e sèl sa wi fè pou pèp la, ti gaz la, finanse, sibvansyone gaz la. Li ka kontinye sibvansyone. Pandan 200 zan, se sa l jwenn sèlman. Ou di m kijan? Nou te bay fòmil la deja. Boukle bay fòmil la, Jino. M kwè w gen lèt sa nan men w. M kwè w gen nòt sa nan men w. Li klè ke premye minis la ap demisyone de fason klasik. Youn nan minis ki la yo ap okipe espas la pwovizwaman ann atandan ke sektè politik la, ki dwe antann yo dayè, e n ap voye yon mizangad tou. N ap voye yon mizangad, Jino. Jodi an, pèp la nan lari, pèp la ap soufri, pèp la pa gen dlo, pèp la pa gen epis, li pa gen chabon, pèp la pa gen pwa, pèp la pa gen diri, pèp la pa gen alkòl si l blese, pèp la pa gen anyen, vrèman anyen. Li pa t gen yo deja non. Men jodi a, li te ka rele yon zanmi, yon Jak, yon Pyè, yon Jan, pote yon ti bagay pou li. Jodi a, se pi mal. Se katastwofik. Men, lè w rive nan yon sitiyasyon katastwofik konsa, lè w rive nan yon sitiyasyon katastwofik konsa, pandan pèp la nan lari, pandan pèp la ap swe nan lari a, pandan pèp la ap mache, moute desann, pou l ap di fòk Ariel ale, li bezwen libète l. Pèp la di li bezwen yon lòt vi, li bezwen yon vi meyè, li bezwen yon vi desan. M gon de twa nèg chita yon kote, swa kay Nons, swa yo rele tèt yo sektè prive. M pa konn de ki sektè prive y ap pale, de ki boujwa y ap pale. Paske mwen sot di la deja, pa gen boujwa nan peyi a non, Jino. M ap tande w depi 2 semèn k ap pale de bagay sa a la. Sa vle di ke nou gon, alò, de ki boujwa y ap pale? Le pi gran pò d'Ayiti, se le pò de Port-au-Prince, wi, Jino. Le port de Port-au-Prince. Anfas pò de Port-au-Prince la, ki katye ki anfas? Se pa Lasalin? Lasalin, wi. Jino, ban m repoze w kesyon ankò. Mwen mande w pi gran pò peyi an kote l ye? Le port de Port-au-Prince. Le port de Port-au-Prince, wi. Ki katye ki anfas pò de Port-au-Prince la? Lasalin. Di m konbe lekòl ou wè? Non, Èske ou wè gon lekòl pwofesyonèl? E nou k poze kesyon isi. Èske ou wè gen lojman sosyo konstwi bay moun yo? Men, mèsi, mèsi anpil, Ariel Jean Charles. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi. Vwala, Ariel Jean Charles, nou t ap boukante avè li. Alò, mèsi, gen anpil moun k ap ekri nou la, Gino Jean Baptiste.